Ti referandòm, ebyen yonn nan moun ki te nan opozisyon ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse ki se senatè Dieuseul Simon Dérat, ebyen jodi a li vire do bay opozisyon an, li fè konnen pou pouvwa a itilize polisye yo pou yo kapab maspinen moun k ap di aba referandòm yo. Medam, mesye, jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou di w al abòne avèk chanèl la, lè w fini w ap peze ti klòch lan, epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Haïti Actualité. Medam, mesye, gran pwen k ap domine aktyalite a, anpil reyaksyon fèt nan popilasyon ayisyèn nan, e bò kote aktè politik yo, bò kote moun ki nan sosyete sivil lan, ebyen yo reyaji sou kesyon referandòm nan, kote ansyen senatè Dieuseul Simon Dérat ki se yon moun ki te opozan fawouch, yo te menm rele l opozan radikal, E Jovenel Moïse ebyen jodi a pou wè Dieuseul Simon Dérat kap trennen ki e pa gen kolòn vètebral nan kò li ebyen li menm li mande pou lapolis bat tout moun kap di aba referandòm li di pou e pouvwa an e itilize de moun pou ki maspinen moun yo nan moman referandòm nan paske misye di moun yo pa gen dwa rele aba referandòm selon senatè E Sidès la, senatè Joseph Lambert, ebyen li menm, li fè konnen bò kote pa li, e pa gen referandòm k ap fèt nan Sidès. E li menm li deklare toutotan li vivan, pandan li sou tè a la, pa gen okenn referandòm k ap fèt nan depatman Sidès la. Ebyen, si n kwè nan senatè Joseph Lambert, ebyen li di yo deja pran tout dispozisyon yo nan depatman an pou okenn referandòm pa fèt paske referandòm sa se yon referandòm ilegal ke li ye, referandòm sa se yon referandòm pike kole. Toujou nan zafè referandòm, ebyen nan menm optik sa, ebyen e ministè de minis enteryè an ki se Gonzague Day, ebyen li fè konnen e li prepare yon po kann ak tout foumi Pou mesye Joseph Lambert ansanm avèk André Michel ki di yo pral kraze tout materyèl referandòm nan, ebyen li di nèg sa yo yap mete yo anba kòd, yap bat yo, ebyen se sa Gonzague Day li menm li fè konnen sou kesyon moun ki opoze ak kesyon referandòm nan, selon konstitisyon 87 la tout moun klè sou sa e li pa rekonèt okenn lòt referandòm, ebyen mesye sa yo. Yo vyole konstitisyon an, ebyen yo di yo menm yo pral fè referandòm yo, ebyen bò kote popilasyon an yo di yo pa nan referandòm. Toujou sa ki gen a wè ak referandòm nan peyi Dayiti, ebyen senatè Nò a, ansyen senatè Nò a, Moïse Jean Charles, ansyen kandida a la prezidans, ebyen li fè konnen e tout kote e ki genyen referandòm nan enstitisyon piblik yo, tankou lekòl nasyonal yo, li di pou popilasyon an rantre, pou yo pa boule epi sezi materyèl yo, met dife nan yo. Yon lòt bò, li deklare pou an pou moun yo pa lwe e okenn moun kay pou yo kapab fè sa k rele referandòm nan, paske e referandòm nan se yon referandòm ilegal, ebyen bò kote pa li, li kritike kominote entènasyonal la ki pran pòz ap jwe yon jwèt woule m de bò, ebyen li di li konprann jwèt e entènasyonal la ap jwe a, pandansetan anpil nan òganizasyon entènasyono yo, yo di yo pa nan referandòm, tandike Ayiti gen 20 milyon dola nan men e nan men Loni pou kapab achte materyèl pou referandòm nan, materyèl kontinye ap achte sou kòb sa epi yo menm yo di yo pa nan referandòm. Ebyen Moïse Jean Charles bò kote pa li, li di pèp ayisyen an e ini nou pou n fè yon sèl pou n kraze referandòm nan. Bò kote senatè Lwès lan, ansyen senatè Lwès lan, e Jean Renel Senatus alyas Zokiki, li fè konnen e konstitisyon sa son konstitisyon ki e kont popilasyon an. Li mande popilasyon an rete vijilan e rete veyaktif pou yo mete tèt yo ansanm pou yo fè yon sèl pou yo al kraze referandòm nan paske gen de lwa ki gen de zatik ki redije nan konstitisyon an ki pa an favè peyi a, ki pa an favè mas la, Ebyen li menm, si n kwè nan avoka a, li di referandòm sa li p ap posib, s on referandòm ilegal, yo p ap patisipe nan referandòm sa, selon ansyen senatè Lwès la, Jean Renel Senatus alyas Zokiki. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen prezidan Jovenel Moïse li ekri sou kont Twitter li jodi a, li fè konnen li pase lòd pou tout sitwayen kapab vote nan referandòm nan, li fè konnen ou kapab vote avèk paspò, pèmi de kondwi, kat pawasyal ou, epi li mande depi ou gen laj de 18 an ou kapab patisipe nan referandòm sa, selon prezidan defakto a, Jovenel Moïse, li di ke tout dispozisyon deja pran pou moun yo al vote nan referandòm nan 27 jen k ap vin la. Yon lòt bò, gen yon lòt gwoup òganizasyon dwa moun yo menm yo di referandòm sa se yon referandòm ilegal ke li ye. Gon lòt gwoup ki deja achte manchèt yo, ki achte zam yo, yo di swa libète ou lamò, dechoukay ou lamò, ebyen yo di 27 jen k ap vin la, s on dechoukay total kapital, anpil manchèt achte, e anpil zam achte. Si l pa gen yon bemòl nan kesyon referandòm sa, li ka debouche a yon gè sivil. Nou konnen gè sivil lan, li ka koz anpil moun pèdi lavi yo, anpil pèt de vi imèn e de byen de leta, paske jan bagay la ye la, mwen m te ka di majorite popilasyon an, yo kont sa k rele referandòm nan. Nou konnen prezidan Jovenel Moïse, manda l fini depi 7 fevriye pase la, ebyen li kontinye kenbe pouvwa a pa lafòs jis pou l al òganize sa k rele referandòm nan, ebyen fòk mwen di w bagay la vrèman difisil nan lakou peyi Dayiti. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen kowonaviris lan li menm, selon otorite ayisyèn yo, yo di kowona a retounen avèk yon vag ki trè trè fò, ebyen yo mande pou moun yo toujou gade kondisyon ijyèn yo pou yo kapab evite kovid 19 la. Ebyen, bò kote pa prezidan repiblik la, li di genyen 2000 dòz AZDK ki pral vini sou teritwa a, ebyen yo pral kòmanse bay vaksen an kont kowonaviris la. Men pou anpil moun, yo di kowona a e vaksen sa a, yo p ap pran li paske tout peyi rejte vaksen sa a, e se sèlman Ayiti ki resevwa vaksen sa a. Ebyen, vaksen sa a, li vann 1 dola sou mache a, tout peyi di yo p ap pran li, ebyen Ayiti li menm l achte li. Yo pral voye l Ayiti pou yo vaksinen Ayisyen an Ayiti kont kovid 19 la, ebyen, nou mande paran ki gen timoun yo lekòl pou yo ale nan direksyon lekòl yo, pou yo al pale, pou yo di pitit yo p ap pran vaksen sa, paske vaksen sa s on vaksen ki ka koz lanmò timoun yo, paske vaksen sa, li pa yon vaksen ki twò twò efikas pase sa, anpil lòt peyi rejte li. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske w te pran tan w pou te tande jounal sa. Nou di w tanpri toujou abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like, epi babay.